Ozetazini, kote n ap viv la, la bestyalite pa legalize. Jiskaprezan, laj majè a 18 an toujou. Pwostitisyon enfantil, li pa admi, y ap mete w nan prizon. Sa vle di tout malpwòpte yo pa ka fè nan lòt peyi yo, sitwayen yo pa dakò, y ap chache yon peyi pou pran fatra sa yo. Lè yo bezwen fè malpwòpte sa yo, yo bezwen yon peyi yo ka fè l ki pa twò lwen. Epi yo chwazi pou Ayiti tounen dep. Mwen m di o non de Jezi, tonbe djab! Tonbe djab! Endistri sèks, sa yo rele sex trafficking, sèks komèsyal, se yon endistri de apeprè 100 milya de dola par ane. Gen gwo lajan ki vle pou tip de bagay sa yo fèt pou l ka lib de sa l fin pase la. Se pa Ayisyen k pral, se gwo blan k pral vin antre, vin kouche ti gason nou yo. A 15 an yo vin kouche ti gason nou yo, vin fòme seksyalite avè yo, vin fè masisi a jèn ti gason nan peyi Dayiti. Tenten yo pa ka fè nan lòt peyi, y ap vin fè Ayiti tounen depo fatra. M di tonbe dyab! Tonbe dyab! Ayisyen ki tande sa k ap pase la, li pa di w anyen, gon pwoblèm. An verite w gen pwoblèm. An verite, nenpòt kretyen ki tande sa k ap pase a la, ki wè sa k ap pase a, epi sa pa di w anyen. Nenpòt pastè, sa pa di w anyen. Nenpòt evanjelis, sa pa di w anyen. Epi w kontinye ap viv jan m ap viv la. Tandike bestyalite ap entwodui nan peyi Dayiti, pwostitisyon enfantil ap entwodui nan peyi Dayiti, omoseksyalite, ensès ap entwodui, epi sa pa di w anyen. There's something deeply wrong with you. 2 semèn de sa, lè m pran nouvèl la nan samdi, yo voye dekrè a ban mwen. Nan samdi, m fè prèske yon semèn m pa dòmi. M pa dòmi, somèy mwen jis ale, m pa ka dòmi. Li enposib pou yon bagay ap pase konsa, epi pou gen le cœur de Christ. Pou gen yon kè pou le peyi, pou gen yon kè pou la jenès, pou gen yon kè pou lèzanfan, pou gen yon kè pou le futur, pou gen yon kè pou le, epi pou sa pa di w anyen. Li enposib. Peyi Dayiti se machwè tout Ayisyen, peyi Dayiti se figi tout Ayisyen. Lè peyi Dayiti trennen nan fatra, se tout Ayisyen ki trennen nan fatra. Lè peyi Dayiti ap trennen, kèlkeswa diplòm ou genyen, kèlkeswa tit ou genyen, kèlkeswa lang ou pale, lè w antre nan yon reyinyon pami tou lè blan epi y ap pale Ayiti, ou pa fouti di m ou pa wont. Ou pa fouti di m ou pa wont. Ou pa fouti di m ou pa wont. Ke tout dyab tande. Ke tout baka tande. Ke tout espri enfènal tande. Ke tout pwisans etranjè tande. Ke tout moun k ap panse nou p ap bwè. Legliz! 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 M ap bay yon konsèy a tout moun k ap tande m. E sa m pral di a la, m pa vle pèsòn wè l tankou yon menas. Sa m pral di a la, m pa vle pèsòn wè l tankou se yon bagay awogan. Men pawòl sa ou bezwen tande l kòm yon konsèy ki kapab prezève lavi tout moun ki an pozisyon dotorite, k ap siyen papye, k ap siyen dekrè, k ap siyen lwa. M ap ba w yon konsèy ki kapab ede w. Si w konn sa w konnen, pa manyen legliz. Si w konn sa w konnen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen. Ou manyen tout bagay, ou pa gen pwoblèm. Ou manyen tout bagay, ou pa chavire. Men depi w manyen legliz, depi w manyen legliz, depi w manyen legliz, depi w manyen legliz, depi w Bondye nan legliz, Bondye ki te ranvèse Nebikadneza la, Bondye ki te ranvèse Bèlchatza la, Bondye ki te ranvèse Ewòd la, l ap chavire w avan w bat je w. Pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen. Mezanmi kòman nou ye? Mwen se direktè Ronald Tima. Donk, pastè deja preche, deja pale de plizyè bagay. Men m vle pou nou menm pou nou al anba link lan pou nou kapab siyen petisyon. Paske sa Jovenel Moïse deside fè anndan peyi a, sa son bagay sal, lèd. Non pa sèlman li pap regle anyen anndan peyi a, men se vye bagay sal sa yo ke l vle kite kòm eritaj nan figi timoun, nan figi pèp la. Konsidere ou menm ou gen pitit pa w ki gen 15 an, kounye a timoun sa kapab marye avèk yon gason, kapab marye avèk yon fi. Ou gon timoun ki gen 15 an, ki pa menm ka menm lave zye l byen, ki pa konn anyen, anyen. Ebyen, Jovenel Moïse dakò pou timoun sa a nan masisi, tifi avèk tifi, ti gason avèk ti gason, fanmi kapab marye avèk fanmi, kouzen avèk kouzin kapab marye, moun kapab kouche avèk bèt. Sa vle di, tout moun k ap soti nan peyi etranje, kounye a vin antre nan peyi Dayiti, vin fè tout vye salte, epi lòt timoun ki ap leve nan peyi Dayiti ankò, yo jwenn bagay sa, se yon bagay ki vin nòmal li ye pou yo menm. Epi ou menm ou la, ou pa fè anyen. Si ou gade videyo sa, ou pa fè anyen avèk videyo a, ou pa siyen petisyon, ou konplis ladann, ou mechan. E m ap mande tout legliz, tout pastè, tout moun leve kanpe. Pastè Armel Lafleur, m konnen w se yon pastè ki konn renmen pale trè fò, m konn ap gade w kote, kòman ou konn ap kritike lòt, kèk lòt pastè. E kòman ou konn ap preche? Ebyen m vle tande vwa w. Tout lòt pastè nan peyi Dayiti, tout lòt moun nèt an jeneral, m vle pou nou tande vwa nou nan malpwoprete, nan bagay sal sa malfendeng Jovenel la vle fè pase anndan peyi a. Nou pa sèlman yon peyi ki sal, ki pa gen anyen ladann. Peyi a vid. Ebyen se malpwoprete sa Jovenel vle kite kòm eritaj. Kèlkeswa kote yo ba l kòb Pou l vin fè grimas sa pase a Jovenel ap vomi l kote l soti a Jovenel ap vomi l e m deklare o non de Jezi kon boulvèsman pase nan lespri Jovenel avèk tout lòt malfrendeng mafya ki vle fè ma grimas sa vin antre anndan peyi Dayiti yon peyi menm bwè moun pa kapab bwè moun menm manje moun pa kab manje ladann ebyen se tip de bagay sa nou vle ofri a jenès la a peyi a malediksyon sa li pap antre nan peyi Dayiti fè video a mache mèsi.